Bonjou, bonswa pèp ayisyen, se yon plezi pou m retounen lakay ou avèk yon lòt videyo. Jodi a mwen kontan anpil, kè m kontan dèske jodi a youn nan otorite nou nan peyi Dayiti, meri Pòtoprens lan, majistra meri Pòtoprens lan ki se Ralph Youri Jeudi, li depoze lèt ke li di ke l konstate ke manda li fini yè, avan yè 28 jen 2021, kote li deklare ke li menm li fyè, li santi yon fyète dèske de tout travay ke li menm li fè nan meri Pòtoprens lan. E pou nou kapab konn plis de sa, mwen pral prezante w yon videyo, pa yon videyo, yon foto de tweet ke li tweete sou kont Instagram, sou kont Twitter li, kote nou kapab li tout deklarasyon ke l te fè. Ban m mete l sou ekran pou nou, e pandan sa ban m li l pou nou. Tweet la di konsa, Jodi a mwen depoze lèt konsta ki endike fen manda m kòm majistra Pòtoprens. Se avèk anpil fyète m ap boukle manda m, ay, 4 lane sa a ki pran fen jou ki te 28 jen 2020 an, jou pou jou. Waw! Majistra a pase 4 lanne nan tèt meri Pòtoprens lan. Kounye la nou pral eseye gade kijan li te pran Pòtoprens e kijan li kite Pòtoprens kounye a. Ou pa ta renmen konnen tou? Avan nou kòmanse ak tout pakou yo, mwen pral mete spot Youri Chevry, spot kanpay ke li, sa li menm li te pwomèt li ta pral fè pou Pòtoprens. An nou play videyo a. Pitanm, ou sonje jan Pòtoprens te bèl? Ann fè l reviv ankò non. A di, premye bagay yo di konsa, pitanm, ou sonje jan Pòtoprens te bèl. Kounye a la l di l pral fè menm bagay la tou, li pral retounen Pòtoprens nan menm bagay li te ye ankò a. Nan, aprè 4 ane l la, Pòtoprens ta dwe vin bèl ankò. A vre? Ann kontinye gade. Yo, nou tout pral vote Youri, si nou pa vle nan kouri, fòk Pòtoprens netwaye, fòk nou bati lòt mache. Nou pral travay sou sante, bay anpil sekirite. Pwoblèm. Kounye a la, yo di konsa, bèl travay sou sante, epi yon bagay ki plis atire atansyon la, se lè yo di, anpil sekirite. Anmwey, nan 4 lane a, moun k ap viv Pòtoprens yo, èske nou te an sekirite? Bagay yo rele Matisan an, anba Bisantnè a, genlè pati sa pa fè pati de Pòtoprens non. Men ann kontinye, ann kontinye gade. Trafik mwen pral jere pou vil la pi fonksyone. Fòk Pòtoprens gon lòt vizaj. Oh, fòk Pòtoprens gon lòt vizaj. Fòk lòt Pòtoprens gon lòt vizaj. Ann ale. Gon lòt imaj, fè asenisman, fè drenaj. Vote Youri Chevry. Asenisman, mezanmi. Mesaj, èske w ka di m kiyès nou pral vote nan eleksyon sa? Men yo di kiyès ou pral vote nan eleksyon sa? Men Izolan ki ta pral vote pou Youri. Nou pral vote Youri Chevry. Majistra Pòtoprens, nou pa ka pran nan fo pwomès la. Ah, sa k pi bèl la tou, yo di ou pap pran nan fo pwomès, hein. Sa vle di tout pwomès ke l te fè yo, se bon pwomès. Sa vle di Pòtoprens jodi, jounen jodi a, ke nou an 2020, Pòtoprens dwe bèl, sa se tout sa yo te pwomèt. Genlè bagay la fini wi. Vote Youri Chevry nimewo 31 majistra Pòtoprens bonè bonè. Ha! Kounye a la nou kapab wè tout sa l te pwomèt. Li te pwomèt sekirite, li te pwomèt li t ap chanje figi Pòtoprens. Se sa k fè jounen jodi a li deklare sou kont Twitter li ke li menm li fyè dèske li gentan chanje figi Pòtoprens. Kounye a la, nou pral mete nan videyo a la, bò kote a goch mwen la, mwen pral mete foto jan l te pran Pòtoprens, e m ap mete foto lè l kite Pòtoprens. Ann mete premye foto a. Pam! Kijan w wè foto a? Bon bagay, pa vre? Kounye a n kite, ann mete dezyèm foto, jan aprè manda majistra a. Waw! Li te di l t al fè asenisman, yo t al fè bagay kiraj. Men kijan l te pran kiraj yo? Men kijan kiraj yo vin kounya. Alright, alright. Li te di l ta pral mete sekirite nan Pòtoprens, right? Moun pa t ap pè nan vil Pòtoprens ankò mache tout lannwit lè w vle. Men kijan l te pran vil Pòtoprens an sekirite. Men kijan Pòtoprens toujou kounya ye la, anba Matisan, sa yo, zòn sa frèt nèt, pa gen moun ka mache la lè yo vle, a wi. Menm machin pa pase Bisantnè a la. Ap fè kaka men yo. Mon dife m met bò pakè a anba la. Wè lafimen k ap leve? Ap fè kaka. Vin wè 5 segonn? Pa di w ap vin fè imaj, w ap vin nan gè. Sa m nòk anndan vilaj la la. Ti polis ap vin fè kaka. Nou kraze kawotchou, transmisyon, sesi sela. Kounye a nou bloke. Paske lè n plat kawotchou cha n pran transmisyon l, nou pran jant, radyatè. Epi n met barikad. Epi, wè, nou met barikad pou yo. N ap moutre yo yon bagay nan vil la, n ap moutre yo sa k genyen. Cha de gè ap fè kaka, panse yo se mèt, panse yo se wa. Ret anndan cha a. Ret anndan cha a, toufe nan chalè a. Ban m atè a, ap bay. Epi vini. Ay barikad. Ay barikad nou tou met pou yo anndan vilaj la la. Pase lè n kraze kawotchou a. Lè n kraze kawotchou a. Mezanmi, otorite a di konsa li fyè. Bon, mezanmi, m poko konprann. Bon, m li bagay la ankò. Se ak anpil fyète, bon, di, se avèk anpil, anpil fyète m boukle manda m 4 ane l ke l fè nan tèt meri a. Mezanmi, Youri Chevry, felisitasyon. Nou espere ke an 2022 ou vini pou senatè oubyen pou depite oubyen pou prezidan tou pou ka fè menm travay ke ou menm ou te fè nan meri Pòtoprens lan pou vin fè menm bagay nan lè w gen plis responsabilite. Mezanmi, bagay la di! Bon, fon ti tan, fon ti nan, gon lòt videyo, on lòt videyo spòt pou kote pou ta dwe vote pou Youri Chevry. Hein? E se pa yon kote w ap jwenn gen pèsonn ki pa t renmen misye oubyen. E moun ki gen pwoblèm ak misye se petèt pa rapò a fran pale li. La nou wè la ke ex majistra ap gade nan fenèt la, li pral wè jan li pral chanje Pòtoprens nèt al kole. Misye dòt son bon nèg. Ok, dèske misye son bon nèg, sa vle di li te kapab fè yon bon majistra. Misye son bon moun. Misye son bon moun. M pap di plis ke sa. Misye son bon nèg, misye son bon moun. Yon bon moun. Se sa m ka di de misye. San Youri, m te ka just rete Reginald, men m pa t ap Izolan, konprann sa m ap di w lan, paske se tout yon chanjman lè m kwaze avèk Youri, ou konprann? Paske lè Youri te kwaze avè m, m pa t vrèman yon rapè, m te yon gangstè, ou konprann? So nan ri Nicolas, se mwen ki te bad boy zòn nan. Lè m di w gangstè a, se tout lajounen m ap jounen. Oh, kounya la, sa se youn nan gwo bilan, gwo bilan Youri Chevry, paske li chanje Izolan nan gangstè epi l vin fè l rapè. Kounya la genlè sa l ta pral fè a tout sa l ta pral fè a tout Pòtoprens, chanje tout sivil yo vin nan rapè, tout sa k te gangstè. E sa k fè Kafou Pòtoprens konsa yo gen anpil rapè kounya la, pase tout sou entènèt la se rapè, rapè, rapè. E paske yo te gen bon majistra ki ta pral fè yo rapè. Lè w te timoun ou konn sòti yon patnè pa dèyè nan goumen la, epi pa lè ki gon lòt patnè k avè w la pou l ta pran pou l kouri kite w. Bon misye pap kouri kite w, misye la nan tout moman yo, kit li bon kit li pa bon. So misye jan l mennen ekip lan, tout wout li bay ekip lan se wout ki pou mennen nou avèk siksè yo. So se sa k fè mwen menm m pap ba w manti, misye se moun ideyal nou te bezwen. Oh li toujou prè men sa men Fantom di konsa Chevry toujou prè pou l batay. Yon nèg batay ta pral batay nan tèt nan tèt nan tèt meri Pòtoprens lan. Enben, Izolan di konsa, li chanje l soti nan gangstè rive nan rapè. Fantom di konsa li menm se bon moun nan li t ap tann nan. E sa fè de 4 ane pase, sa fè 4 ane. Si w te renmen videyo a, pa bliye ban m yon like, abone w, lese kòmantè, pataje. Mèsi e a la pwochèn.